Sa genlè renmen mennaj mwen. Ou wè nèg sa yo rele pou ale an, m ap di w byen. La te prete ni jou, ni mwa, ni ane pou fè sa. Sa pap ka fèt konsa. Si pou nèg yo ta fè ale yon bagay, fò nèg yo ta pase sou fyèl mwen anvan. Kisa w konnen k pase? Gon lè, pandan nou t ansanm konsa, nou te nan zòn nan, nou t ap enjoy, epi l ap di m konsa, li mande m èske m pa rekonèt yon jenòm ki rele Alen. M gen plizyè Alen ki kondisip mwen. E m gen Alen ke m te travay ansanm avè yo. Mwen fè tèt mwen Alen pou tèt mwen travay pou mwen Alen, Alen de ki moun li ta vle la? M di Alen, Alen, m di non ke m pa konnen. Alen de kiyès Alen l ap pale m nan, epi l ap di m ke se yon patnè ki nan zòn nan, bagay sa yo, si se la. M di bon m pa konnen patnè sa. M di ki sila, kòman m di sa k pase. M di Alen sa se yon Alen ki pa jwe. Alen sou wout ou pa nan kanpe pale a moun. Sa di m panse sa fini. Se aprè misye rele m li di m li bezwen pale ansanm avè m lè m al kote l, li di m nou kite an, lè m ap mande poukisa, oh depi jan m te wè w t ap mamouth ou t ap pran pòz ou t ap sa fè m konnen ke ou pase anba woulo a tou. Kisa? Sa genlè pi mal ke pa m nan. Madanm, m di ou sur de sa w di a, oh wi, jan m te wè w t ap mamoute an, se ke w pase anba woulo a lè sa m di anben ok. M fin wè w regrèt aprè. Sa genlè renmen mennaj mwen. Cheri, kòman w ye? Kòman w fè konnen mwen menm? Non, m santi byen. Ou gentan konn menm? Anfòm wi, sa w fè la? Oh, oh, sa pou bon se m ta gade avan w. Oh, ou gen lontan la? Oh, se bon. Anfòm wi. Kòman w ye menm? Kèk jou m pa wè w, ou konnen. Bòs la bizi. Bon. Bòs la pa gen tan. M pa t panse m ta jwenn ou la. Nou konn sa w pote pou mwen. Nou poko pale. Nou poko pale. Madan bòs pa ka raze. Dakò. Nou poko pale. Kòman tout bagay ye? Mèsi, mèsi. Madanm mwen fè de. Ou konnen madanm ou la toujou la pou ou. Byen cheri, pa fè m fè jalouzi non. Jalouzi? Kòman jalouzi a? Mechan wi. Mwen, ou menm sèlman m genyen. Ou menm sèlman m konnen. Antouka, m konnen ou pap, m konnen lè w vin la ou pap twò mize. Bon, E sa m konnen. M ap kite kat la nan men w. M konnen nèg mwen pap pa kite yon bagay pou mwen kanmenm. M kite kat la nan men w cheri. Oh, ou ban m kat la? Ah wè. Sa vle di m fè sa m vle. Ouvè kò w. Ebyen pa gen pwoblèm. Madan bòs ou ye. Ebyen m ap vini cheri. Ouvè kò w, ouvè kò w. M ap rele w pita. W ap rete la oubyen w pral avè m? Si w vle m al avè w, m pral avè w. W ap rete la? Ou pral avè m? Ebyen, ann ale non. Waw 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 Jan m te fin alèz sa ap ale m te santi m fin damou Ou kwè son reyalite Wadeline ban mwen la Jezi E men m ansent Nouvèl sa pa pote m byen menm non M pa konn kisa m pral fè M pa konnen M pa konn M pa kwè l ap ban m manti Wadeline pa yon moun konsa Oh Bondye Ayayay. Cheri. Ou alè anpil wi cheri. Ou pa gentan vini. Ou konnen sa baby, e kondisyon nou te genyen. Oh, w ap antre cheri. Oh, ou pa antre? Pa antre se pwazon baby. Bon se sa m vin regle. Anben cheri, ann ale banm fè pòch la cheri. Bon cheri, ou pa wi, pase konsa. Chè, m ap tann ou non, kisa k ap fèt menm? Ban m pa wè w. Sa cho menn, m pa janm ka jwenn ou blòdè. E mwen menm, m rele w, ou pa pran telefòn. Men, m pa apèl ou menn. M plede ap rele Valérie, Valérie m ap plede mande pou ou menn. Ebyen, men mwen la, fò nou konn sa k ap fèt wi. M ap mande Reji pou ou, m ap mande Valérie pou ou, m pa ka jwenn ou menn. Ni mwen menm tou, m ap chèche w, m ap chèche w, fò bagay yo fèt. Bagay yo pa jwenn ou. Ou raple w sa n te pale a menn? Wi, wi, oh. Bay m ap dòmi reve wi. Ok, m vin avèk bagay yo la menn. Sa se yon Magnum epi yon 9 milimèt ki nan sa. M pa konn kisa w ap pran nan de sa yo. Chè, Magnum nan papa. W ap pran Magnum nan? Magnum nan papa, Magnum nan. Chè, chè. So, m swete ke pou ranpli misyon an byen menn. Non monchè, misyon ap ranpli. Konprann, misyon ap ranpli. Ou wè nèg sa yo rele pou ale an m ap di w byen. L ap regrete ni jou, ni mwa, ni ane li te fèt la. Anyen danje, anyen cho. Ou konn sa w fè pou mwen menn? M pa wè Valérie souvan, w ap bay Valérie 9 milimèt sa a pou mwen. M te gentan bay misye tout prensip yo, misye avè nou. Ou konn sa m di w la? Paske m vle pou Alain sot kite zòn nan ban mwen oubyen l mouri. Monchè, mwen k di w sa frè m, mwen k di w sa menn. Paske twòp dezòd, twòp dezòd fèt papa. Pa gen cho. Konprann? Yo, fò bay Valérie bay la mwen menn epi mete cho pou fè tout bagay wi. Monchè, ou konnen bay yo nan menm la nou pa ka rete. Ou rele m wi. Pa gen cho. Pa gen danje. Pa gen danje. Yes, yes, yes. Ooh. Cheri, pale, pale, tout bagay anfòm? Oh, ou touye m. Wi? Oh, ou touye m pitit. Ou konnen konsa nou renmen. Ou pa ka di m tiye w, ou konprann? Bagay yo te byen mache, bagay yo te byen fèt. Oh. Ou pa bwose tèt ou? Ann al bwose tèt ou. Ah, don't worry about, m a fè l nan machin nan. Ok, cheri. Pa fatige w, baby. Ebyen, kondi byen, cheri. Ok, m ale non. Ok, dakò, cheri. Ay. Ooh, tèt chaje. Ooh, nèg sa twòp pou mwen wi papa. Ah, e pa sa yo te di a te vre? Hey! Yo, sa k gen la? Ah, m poze la, wè, m poze, m chita ap pran ti van men. M poze la, nou pran kanpe la men, bat kò m, gad tan m pa wè w, papa. Ah, monchè, ou la, ou poze men. Se poze, sa t gen, sa t tonbe, papa. Ah, foto fanm nan m vin moutre w men. Eh, e pa vre, monchè, dat n ap pale, ou di w ap gen bèl ti fanm sa w pa moutre m ni. Ah, monchè, men djaz la, ye men. Oh! Se pa ti fanm sa? Yeah, li. E pa, sa, se pa vre monchè. Sa k pase? Si m di w bagay, w ap sezi. Sa kisa? Di m non. Ti fanm sa w ap montre la la, e ti fanm Alen kraze toutan, wi papa. Ah, m pa kwè sa w di a monchè. Ou pa kwè m? Sa fè w pa kwè m? Bon m te nan baz la avèk Alen. Alen, m konn tout fanm Alen yo. Alen montre m yo. Antouka. Si m di w se pou Alen, ou pa kwè m? M pral di w yon bagay. M pa gen pwoblèm avèk sa w di a, sa ka rive, men antouka, misye pa ret, misye pa ret yon semèn pou l mouri. Kounya la ou ka fè misye, kounya la se 3 jou l rete. Sa w di a, m pa ka di w manti ou pa. Men m di w, ti fanm sa, e ti fanm Alen, e si w vle, m ka fè w wè a de grenn je w pou w pa kwè. Ok, te m di w bagay. Paske, e sa k fè Reji te kite baz. Nou t ap plede bay pawòl, bay sesi se lòt bò. Ou konprann? Men antouka mwen menm, m pa gen pwoblèm non pou w moutre m. Ok. Ou konprann? M ta renmen w moutre m li pou tout bagay fini, bòs. Bon sa menm, m ap fè w kenbe l. M p ap fè tankou Reji. M ap fè w kenbe l. W ap moutre m li fè m kenbe l anpi tou sa k ap fèt la pou l tou fèt. Pa gen danje, m ap fè w kenbe l. Pase lè misye prèske rive li menm, sa vle di n ap tou fè l yon fwa n fini. Anben pa gen danje. Anben antouka ok. Ou lage? Enben, kilè w vle moutre m li? Nenpòt lè tcheke m, Epi n ap prale m ap fè w. Enben ok, enben ok, mwen pa gen pwoblèm. Frè m, mwen poste m la papa. Yeah, enben ok frè m. Respè. Wè la cheri, wè pitit mwen an k pral fèt la, m tèlman renmen l. A 40 mwen, m gentan fè a 40 mwen. Bebe gentan gen a 40. Chak mwa pou m depoze yon ponyen lajan sou a 40. That's good. Lè l gen 18 an, m gon zo machin m pral achte pou li. Se zo reken nèt l ap ye. Bebe Charles, bebe. Bagay malè, bagay malè. Mèsi cheri, mèsi. M kontan, m kontan. Ou tèlman m kontan, ban m leve w, m pa ka kite w mache ankò. Cheri m lou. Ou pa t konn lou konsa non cheri. Oh! Hey cheri. Baby. Sa k pase menm? Gade kounye a m wè w vin byen fre, m wè w vin saj, ou sonje avè m. Ou pa di m non, so èske se 5 minit m ba ou yo kounye a èske w aksepte avè yo oubyen w satisfè de yo? Baby, e pa de kesyon de 5 minit. Kit ou te ban m 5 minit, 10 minit, bon sa pa ka pa ebranle m. M te pale avè w deja. Ke m te pale, m wè e pa fòt. Lè nou t al devan pè a, nou te jire pou lavi, kit bon tan, kit move tan. M pa kwè se sa k pou ta fè ke pou m ta. Alò ke bebe. M te di w sa deja. Pa gen pwoblèm cheri, m renmen w anpil wi boo. M renmen m tou baby, I love you. Ok cheri. Oh. Cheri, kòman w ye la? Mwen byen cheri. Mwen ap rele m depi maten. Mwen apèl manke yo, men e pa fòt mwen non cheri. Ah, depi maten m ap rele w, m ap tcheke si w, m bezwen konn si w manje, kòman w ye, ou pa okipe m menm menm. E pa fòt mwen cheri, m yon ti jan bizi, w wè. Ou te, sa w fè menm? Ou manje? Poze, non, m pa, depi maten la, m te, m te manje men m pa gen tan. Ou te okipe? M te okipe cheri, w konnen. Ou konnen. Ah, menm bagay yo, kisa w konnen? M ap chèche w nan yon peyi m ba w. Ah, mwen m panse e ou k mawon mwen cheri. E jodi a w resi rele m la wi. Sa ki pase menm? Ah, Bòs, bòs la ki pou di a wi. Ki bòs la? Bon, si m ta di w yon bagay m sot pran nan men l la, kounye a m ta, e sa k fè m t ap rele w la pou m te pote ba ou. E vre? Ya, ou konsidere m te ba w kat li avan, ou te gaspiye kòb la? Ah, m te bezwen cheri, m te bezwen achte yon bagay. Kòm li pa di m anyen tou, men l ban m yon lòt kat kounye a m pote ba ou. M ap priye Bondye pou Bondye beni misye. W ap priye Bondye pou l beni l. Ya, pou Bondye met nan men l. M pot kat sa ba ou la. M ta swete w pa fè menm bagay ou te fè a paske. M ap jere sa cheri. Ou gon jan w annik pran lajan w gaspiye yo. M ap jere sa, m ap jere sa. Men m ap ba w kat sa la, degaje w. W a ban mwen l lè w vle petèt. Demen si. Li gen bagay sou li? Sa w di la, m ta pote l ba ou san m pa gen anyen sou li, m ta pito ba w chèk mwen pito. M ap jere. Mwen renmen jès ou. Ou se yon fanm pa, li difisil pou yon nèg jwenn yon fanm tankou w cheri. Ou wè? Tout sa w di a e te vre. Ou pral lakay mwen kounye a oubyen? Ou vle m al avè w? M pa gen pwoblèm ale. Oubyen n ap fè yon ti mache? Sa w panse? M vle al avè w pito. M pase kèk jou m pa wè w. Sa w panse? A bon, ou mande m si pou dòmi avè m oubyen? Se sa w fè la? M mande w paske m pa konnen. Paske m pa konn si w vle m dòmi jodi a. Oh, sa vle di ke ou pa vle m pou madanm ou ankò? M pa vle cheri. Ou konnen m pa konn si bòs la p ap vin dòmi lakay ou. M oblije ap fè ti pridans, ou konprann? Fò m ba l respè tou, ou konprann? Devan ou menm, m pa konn afè bòs non. E vre cheri. M pa konn afè bòs. Ann ale non. Ok cheri. M panse ou t ap kòmanse yon ti jan plis pa renmen m. Pa renmen w. M pa t di w sa deja? Bòs la e pou lajan l la. Sa fanm sa gen la? Sa fanm sa gen la pou kisa? Ah, menm mete Madanm, pandan m wè w la, si w te vle mete mask. Atansyon, si pye te. Pandan m wè w la, pandan m wè w la, Meni tande, m jwenn bon ale an kounya. Tande? M jwenn bon ale ankò, mwen t ap fè enteresan tou, kounye a m jwenn bon ale an, tande? Pase bon moman, bon bagay. Bon bagay nèt. Kounye a la ou pa ka di m sa pa ale an. Tande? Sa ou pa ka di m sa pa ale an. Ou t ap fè enteresan tou, ou t ap fè makak, m jwenn bon ale an. Bon dayè, m pa gen pwoblèm, ap fè w jwenn bon ale an. Bon, avè m si tèlman jwenn ap ale, m si tèlman byen pase, bon menm jis kounya m pa ko ka bo. E nou gentan gon bèl randevou klase la. W ap bay pawòl, randevou klase? Sa w te panse? Kòman w gen randevou klase a? Yeah, nou gon bèl randevou kounya pou n al fè bagay yo pi byen. Ou gen mari, ou te bezwen Alen pou te fè yon kou paske w tande l ap bay plezi, kounya la ou nan kase randevou. Ou wè si w pa cancel randevou sa ou menm ansanm avèk Alen, m pral pote mari w plent pou ou, tande. Si w pa cancel randevou ou menm ansanm avèk Alen, m pral pote mari w plent pou ou. Ou twò pa bon. Ou twò pa bon. Ou twò pa bon. E diferans, boyfriend avè mari e de bagay diferan. Bobin w ap bay pa kyè. Pa bon. Pa kyè. Mesye o! Kòman nèg yo fè pale konsa? Nèg yo di pou yo touye Alen. Sa pap ka, sa pap ka fèt konsa. Si pou nèg yo ta fè Alen yon bagay, fò nèg yo ta pase sou fyèl mwen anvan. M pap dakò sa menm. Non. Non. Fò nèg yo ta pase sou fyèl mwen anvan, anvan pou yo ta yon al. Pase Alen twò bon patnè m. Se yon nèg m fè konfyans anpil. Ya. Nèg yo pale anpil twòp. Se sou fyèl mwen pou nèg yo pase. Bon kounya fòm tann Alain bon mwen kilè li Alain pa janm kou ka rive Jezi waw. Sak pase menm? Mari a pa vle soti, ou oblije kache mwen la wi. Non, e pa vre, pa vrèman. E pa mari a k pa vle m soti. Sak pase menm, sak rive? M gon mal alèz, se sak fè m pa konn. Sak pase? Sak fè w mal alèz? Oh, guess. Lè m ap gade la, m wè gon ti, m wè gon bagay ki chanje. Ou genlè pral ba Reji yon pitit wi. Reji? Yeah. Ou pa Reji ankò? Wi, men pito e Reji m te bay pitit la, sa mye. Sa vle di w al bay yon lòt nèg pitit sou Reji la? Lòt nèg? Kòman fè e sa w di? Non, ou sot di la pou Reji li pou yon lòt nèg. Poukisa w fè Reji sa? Poukisa w pa di e pou ou pito? Pou mwen? Kòman pou mwen an? Yeah, e pou ou l ye. Kijan pou mwen an? Ou nan, pa fè sa, Cynthia. Non. Ou nan kay avèk mari w pou di w e pou mwen li. Kòman l pou mwen an? Wow. Tout chanson ou te konn ap di pil bagay yo. Sa vle di, pale byen Alain, pou m konprann. M poko konprann ou. Non, e pa sa cheri. E pa renmen m pa renmen w men ou pa ka nan kay avèk mari w kounya pou w di konsa ou gwòs. E pou mwen, e pou mwen gwòs. M pa ka kanpe non. Konbyen mwa w gen la kounya? Konbyen mwa m gen? 4 mwa m gen. Kounya la ou di m e pou mwen w gwòs. Pou ki moun? Ban m di w. Si se pale m konn pale avè w nan telefòn, m pral bloke w sou telefòn, pa janm fè bagay konsa ankò tande. Kòman e pou mwen w gwòs la? Ale? Pa fè m bagay konsa. Pa janm fè sa ankò. Ayayay fòm fon bagay wi nan tout zanmi m gen la e kiyès m ta rele la ok m gentan wè kiyès m pral rele petèt m panse la banm yon solisyon a bagay sa m pat janm panse sa non anverite m pa gen fòs menm pou m fè apèl la. Kòman pase jounen w? Ou anfòm? Mwen menm tou wi cheri doudou, m sonje w wi. Chita pou kont ou nan kay la, w ap panse avè m. Enben bon ou kite m la pou kont mwen, m chita la pou kont mwen, ou genlè gen yon lòt kote ou pase jounen w, m pa konprann, e sèl dòmi ou vin dòmi la, sa k pase? Monchè, ou konnen m nan lari a, a zanmi yo ap bay ti blag epi Vini la, cheri. Ou menm ou kite m la pou kò m. Dèfwa ou konnen ou konn pale, ou konn fè ti sòti, ou wè. Ah, si m pa ale kote Keisha, dat m pa ale kote l la ankò e la m poze. Ou konnen depi w nan vi m, tout bagay diferan. Ou kite m fè jounen la pou kò m e telefòn, televizyon. N ap aranje sa, cheri. Sa p ap rive ankò, ok? Ou si? Ebyen, kòman w pase jounen an? Byen, cheri, trè byen. Ebyen cheri, m pral fè yon ti benyen la. Pa gen danje non chouchou, m wè w byen fatige jodi a la. Yeah, ou konnen, yon bann vye chofè pase mal devan m nan lari, sa k fè figi m move konsa. Enben ok cheri, al benyen, m ap ret tann ou paske tout bagay gentan pare la e ou m ap tann. Enben ok cheri, ah dakò chouchou, m ap vini. Ok cheri, pa gen danje. Bon, mwen fin mete tout bagay pou pare pou li. Telefòn mwen pa louvri. Oh. Mwen la gen vizit. Oh yeah. Mwen sa te di mi t ap vini. Who's this? Oh, oh. Sa k gen la madanm? Ta te di m w ap vini sa? Ouh, sa k gen la? Ouh, kòman w ye la madanm? Chita non, konnen kay pou ou pitit. Apre sa, sa k regle? Sa w gen a fò pa bon konsa madanm. Ah, ou konnen sè m, ou konnen. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm madanm, pwoblèm. Men pitit, sa k genyen, sa k genyen konsa w di afè w pa bon an? Ban m yon ti dlo sè m. M byen kontan w vini la wi pitit, mesye a la l ap benyen yo a tou rekonèt li. Sa k genyen menm, sa k regle? Kisa m genyen madanm? Ou sonje m t ap pale w de ti mennaj m te genyen an aprè mari m nan? Ti mennaj la m t ap esplike w. Ya, ya, ya. Kounya pitit, mwen, m te wè l epi, m te esplike w bagay yo deja, w konn kòman sa te ye. Epi kounyela, nan le konduit mwen, pa respekte tèt mwen. M ale, Chak jou m di w fè w kanpe, pitit. M nan bagay avèk mesye, m rive ansent, sè. Oh, oh. Manti. Oh wi. M di mesye m ansent. E kòman w fè konnen e pou li oubyen li ka bouke pou Reji? E ma ou? Non, e pa pou Reji, e pou li li ye, paske m te kontwole bagay yo. Epi m di l sa. M gen 4 mwa. Ya. Anben, ou ka fè pitit 6 mwa wi. 7 mwa. Kounye a lè m pale ansanm avè l, kè m pa kontan, m pa gen tan. Epi mwen di l konsa ke m ansent, epi lè m di l konsa, genlè pou Reji, pou mari w. Ya, e sa l ap toujou di. E sa l ap toujou di. E pa pou Reji, e pou li. Oh, pitit. Si m pa tonbe atè e Bondye k kenbe m. Mezanmi, Bon, mezanmi, ou pa bezwen de pye m di sa. santi, gade m santi m fèb lè mesye a di m konsa ke se, lè mesye a di m konsa se pa pou li pitit la e m konnen pou mwen. Bon, m pa konn sa pou m fè. Chérie. Yes bebe, ou fini chéri? Wi chérie. Sa k gen la? Men.